Sa k ap fèt tout lejann, nan videyo sa mwen pral montre w kòman pou fè tranzisyon sa. Ou twouve l trè cool pa vre? Ann ale! Nou konn a kisa m ap reflechi la? Piga moun ki dekouvri chanèl la akoz tutoriel Filmora yo panse ke mwen bliye yo. Paske sa fè yon bon ti tan ke mwen pa poste tutoriel sou Filmora. Fè yon tutoriel pran tan, sitou pati editing nan. Men gen de ti bagay trè fasil, gen de ti efè ki ka rann videyo trè cool, ki ka rann videyo trè enteresan, ke m kapab vrèman moutre nou nan yon minit. E se pou sa nou te lanse seri de videyo sa sou chanèl la ki rele Yon minit, yon teknik. Se yon seri de videyo kote m pataje ansanm avèk ou pandan yon minit, evantyèlman, yon teknik nan montaj videyo. Prèske si gen de videyo ke w ap gade, ou konn wè yo fè tranzisyon koulè nan videyo sa. Gen anpil youtubè ki fè l, y ap montre w kòman videyo a ye avan, epi w wè yon tranzisyon fèt, epi yo montre w lè yo fin aplike koulè a sou videyo a, kòman videyo a vin ye aprè. Enbyen, si w ap itilize Filmora, ou kapab fè l, e l trè fasil, m pral montre w kòman pou fè sa. Avan m ale pi lwen nan videyo sa, mwen vle pran yon ti tan pou m remèsye tout moun ki pataje videyo m yo, ki abòne a chanèl la, ki kòmante nan videyo m yo epi ki aktive bouton notifikasyon. Ou menm, si w fenk dekouvri chanèl la, m ap di w non pa m se Samuel Poulido Axius, anpil moun konnen m sou non Spa. Sou chanèl sa, nou montre w kòman pou w kreye kontni, espesyalman kòman pou w fè montaj videyo. Si w anvi aprann kòman pou w kreye kontni, m ap envite w rejwenn Spa Nation nan, sa vle di rejwenn fanmiy lan pandan w ap subscribe a chanèl la, pataje videyo sa epi aktive bouton notifikasyon pou w kapab okouran nenpòt lè nou poste yon nouvo videyo sou chanèl la. Ann al sou Filmora kounye a. Ok, nou sou Filmora kounye a la, m pral montre w kòman pou fè sa. Ok, la mwen mete, m gentan mete klip mwen sou timeline nan, ok, m ap jis fè dekoupaj la. La mwen te choute an S-Log, sa vle di yon fòma kote ki pa vrèman gen koulè, pa vrèman gen anyen ladann. M ap kite l konsa. Epi dezyèm pati a, m pral rapidman fè yon color correction sou li. Pou n fè tranzisyon sa, nou prale nan tranzisyon, nan meni prensipal la, nou pral nan tranzisyon. Asire ke w nan included, sa vle di nan lis ki gen tout tranzisyon, epi w ap gade la, ti efè sa li rele erase. Men si w pa wè l, ou ka jis tape nan ba de rechèch la, ou tape erase, epi l ap monte. Ou gen erase tou senpleman, ou gen erase slide. Bon, nou ka teste tou le de pou nou wè. N ap pran erase la epi nou desann li, nou plase l egzakteman nan mitan 2 klip nou yo. Epi nou pral jwe l pou n wè kisa l bay. Ok, nou ka eseye erase slide la pou nou wè kounye a. Vwala, se egzakteman efè sa m t ap pale w la. Lè se erase la ou wè kòman l parèt. Men si w bezwen fè erase slide, w ap itilize dezyèm nan pito. Pou kapab bay prèske menm jan ou konn gade nan videyo moun yo. Si w bezwen pèsonalize tranzisyon an, w ap fè doub klik sou li la. Nan dire a, ou kapab wè ki konbyen, èske w vle tranzisyon lan fè plis tan. Mòd tranzisyon an, èske w ap fè l overlap, sa vle di èske l ap nan mitan 2 klip yo. Prefiks la, èske l ap vini avan dezyèm klip la oubyen nan fen premye klip la. Epi postfix, sa vle di nan kòmansman dezyèm klip la. Men, non, nenpòt sa w pran la, li ta sipoze bay prèske menm rezilta a. Teste prefiks la pou nou wè. Epi, an nou teste postfix la pou wè. Epi, overlap la, sa vle di egzakteman o milye. Nòmalman, mwen menm, se overlap la ke m toujou itilize. M espere ou te aprann yon bagay anplis nan videyo sa, ke ou pral aplike lè w ap fè montaj videyo. M espere ou te renmen videyo sa tou, e si ou te renmen l pa bliye bay yon like. Abòne a chanèl la, pataje videyo sa, epi aktive bouton notifikasyon pou kapab okouran nenpòt lè nou poste yon nouvo videyo sou chanèl la. E si w anvi aprann plis bagay toujou sou Filmora, m ap envite w klike sou videyo sa kote mwen pataje yon teknik anplis sou lojisyèl Filmora. E si w ap swiv nou sou Facebook, w ap jwenn videyo a nan deskripsyon videyo sa. N ap wè nan yon lòt videyo. Tchaw!